ye la menm nou, mwen nou kanpe la menm? Sa k pase? Bay Biden nan n ap veye la baz. Ah, kaka n ap fè mesye, nou la toujou mesye. Sa k pase? Sa k pase? Oh, nou genlè pa, nou pa fè notis mesye. Enben mesye, nou anba dlo nou rete mesye. Biden di yon bagay yo papa gade. Ou wè nan moman la papa, ou gen chwal. Ou gen bourik, ata yon kòk poul ou gen depi w moute sou do l w ale. Biden vire bagay la depi w gen moto w ka ale. Nou menm nou rete n ap tann, n ap tann yon fanmi. Nèg a chwal pull up, nèg a bourik pull up, nèg a moto pull up. Sa n ap fè la nou menm? N ap double sa yo mesye. Nèg a pye ap pull up monchè. Kaka mesye, apa nèg yo double m mesye. Kèt mesye, nèg yo a pye yo double m mesye. Shit man. Se motè nèg sa yo bon, banm ka kite Ayiti. Atè m frè m ap byen pase frè m, ou konnen e pull up n ap pull up gade nèg. Nou pa konn afè polis non frè, nou pa konn afè imigrasyon nan tèt nou e pull up n ap pull up frè. Tout jan w wè a frè m, men plezi m ap pran la poze m yon kote la m ap pran plezi m bòs mwen. Ti manmzèl mete m kanpe ap tann li, men ti manmzèl pa janm vini. M pa rele ti manmzèl pou m met kase met nan men l, men ti manmzèl pa ka blaze bèbè konsa men. M pa ka ap tann ti manmzèl konsa men, m pa janm ka wè l. Pou ki rezon? M pa rele manmzèl. Kaka mesye, apa se toilette li te mesye. Gade mwen fout kite moto mwen la papa. M fout ale a pye tou monchè. Oh, gade kaka. Ale manmzèl la, m mande sa l ap di ansanm avè m. Nou nan tè nou monchè, afè imigrasyon m pa konn sa papa, m pa konn afè imigrasyon an papa. M tande m tande y ap pale sa m nan tèt mwen menm, m pa konn afè imigrasyon frè. E jan w wè a papa. Si w ap pull up, w a pull up sou mwen. Lavi sa, lavi sa pa pou nou non. Gad doulè m kounya, kounya mennen, gad kote m vin ye kounya. Lavi. Antoulèka, mwen sa m pral fè. Mwen menm, la tèt tèt dwat, mwen sa m pral fè. Paske m gen bitasyon tou mwen menm. Mèsi lavi. Men, matant, m ap montre w kiyès ki rele mwen. Oh! Sa w genyen la menm? Yo, m pa kapab ankò baz, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab. Hein, bon, sa k pase menm menm? Chè, ou wè kote kòman lavi ap bat nou menn. Yo, nèg sa yo menn, nèg yo ap kouri ansanm avè m, nèg yo ap gade jan m ap kouri, m pa gen souf, nèg yo kouri la ale kite m menn. Mwen menm moto l mwen m kite dèyè patnè m, mwen menm a pye m t ap pran tou papa. Chè, m pa kapab ankò menn. Yo, kouri a twò rèd pou mwen menn. M rive la menn, m pa kapab, oblije ale. Aben leve non papa, ann fè wout la a pye, mwen m kite moto l mwen dèyè papa, mwen menm a pye m t ap pran tou papa, nèg yo ka kouri mwen, mwen moto l la pa ka kouri menn. Men monchè, e pèsonn m prale dwat menn. Aben m ansanm avè w menn, e nou menm, e nou dèyè katè a papa. M ap kouri ankò nan bitasyon m dwat, nan bitasyon m dwat baz. Kanmenm, kanmenm fò nou rive menn, fò nou rive, fò nou rive papa, fò nou rive, fò nou rive. Kisa w ap fè menn? Yo, mesye, yon bagay yo ye la menn. Yo, m ap jere tout bagay menn. Yo, mwen menm, m pa konn pou ou menm. Non monchè, n ap jere monchè, n ansanm monchè. Bon e nou k ret dèyè menn. Antouka, nèg yo pase devan nou, nou, jan bagay yo ye a la bòs, m ap met grenn nan dèyè nou chè. Paske mwen m gentan di w, lè m tounen dwat, pase la m soti la bitasyon m. Monchè, gade, mwen m gen de twa ti kabrit, m pito al vann tout. Gade, gade, pase yo. Jiskaprezan menn, m santi souf mwen ap kout menn. Menm gon patnè mwen, i gen yon anperè l konn ap pale m de li. M pral kot misye pou m konnen patnè m. E pa Andre? Wi. Ou rekonèt misye? Yo, tonton nou nwa. Wi, kout. Men gwosè tèt li. Ah, monchè. Monchè, men sa w wè menn? Monchè, n ap planifye sou sa pase fò n met kò n deyò. Ebyen menn, ban m di w menn, kòm nou la menn, n ap pale tande. Monchè, anben, ann fè w rive devan n al bwè gwòg nou menn. Ah, ben ann ale menn, n al regle yon kèk ti pwoblèm monchè. Sa l ye papa? Nou pa gen de chwa nou baz. Ou wè, nèg ap travay, nèg ap fè ti mwayen frè, epi m jwenn pil medam nou frè m n ap vire papa. Mwen jwenn pil medam nou n ap vire frè, a cho. A cho. N ap pale a. Woy! Sa ye la, sa pil ayisyen, depi w wè ayisyen sa kouri la, e imigrasyon, m lage kòf nan men. Oh, sa nèg sa yo gen y ap kouri konsa mesye? Eh, mesye m pale nou! Oh, mesye, mesye, gon moun ki rele nou, gon moun ki rele nou. Sa k gen la mesye? Sa k ap fèt la menm? Sa nou gen n ap kouri konsa mesye? Monchè, nan wout nou ye la baz, nan wout nou ye la baz. Kote nou prale mesye? Yo, monchè, baz, on nèg ki fèk lage on nouvèl la baz. Joe Biden vye bagay la. Misye di m baz, ou gen moto. Ou pull up, ou a pye, ou pull up. Pull up. Monchè, se sa k fè n ap kouri la baz, pou nou ka rive. Monchè, m p ap ka pale ansanm avè w la non baz. Pase, fò m rive baz, fò m rive. Se Ozetazini sa la m p ap pèdi baz. Mesye, m pa ba nou konsèy, Biden vire bagay la mesye. Kòman Biden? Biden vire bagay la mesye. Kòman? Se moun k ap mouri Ozetazini kounye a la mesye. Bon, nou pa janm konn si Biden vire bagay la mesye. Kòman moun k ap mouri Ozetazini? Ah! Men mesye, nou pa fè nouvèl nou menm. Hein? Epi mesye nou fou mesye. Otazini mesye lanmè pou nou janbe mesye. Ah mesye nou anraje mesye kote nou prale? Hein? M ta renmen konn kote nou prale mesye. Monchè ey, sa w di a vre baz, gen pa de verite ladann vre men, mesye, Ozetazini vre mesye, se dlo pou janbe, epi mesye n ap fè bagay enbesil sa la vre mesye. E pa manti vre non mesye men. Sa misye di a e pa manti menm. Men n ap fè rive pi devan lè nou si nou pa ka. Ah, pa gen pi devan la monchè men. Pa gen pi devan bon e lanmè vre pou janbe. Ou pral janbe lanmè a pye w menm. Monchè, n ap kouri pou bagay Biden baz, epi m bliye si se lanmè pou janbe baz. M bliye. Mesye oh, m panse nèg sa yo wi imigrasyon y ap kouri la wi. Shit man, apa bagay Biden y ap planifye oh. S Wave.